Dat 1 ki pouri mi, ayi bo sekete di yahata. M pral di nou grenn bagay, tout moun leve men anlè. Gon timoun ou wè k ap grandi, timoun ou wè k ap gwosi. Waw, sa m ap di la. Mwen gen 7 paran nan sal la la k pral pran nan menm kou madanm sa pran. Amen. Ki ak ti bebe a. Pase ak ti bebe a la pou moun ka wè l. Bò isi. Vin kanpe la avè l. Talè cheri m ap voye w ale. Yo a, yon moman. Ya Okatin, lè w gen timoun sa yo. Kòman yo rele non lekòl li te ye a? Non lekòl la. Institution Mixte la. Vwala. Depi w ta wè, leve men w anlè. Gen paran k jalou, gen mwayèn pitit ou fè, y ap bat pou yo boukante l. Lapè Bondye avè w. E maladi timoun nan pa soti nan bagay dyab rasyal, madam. Se jis yon bagay ki fèt pou yo detounen l. Èske w tande m? Mon frè, si w ka kouche, w mèt kouche wi. Pa met yon bagay anba do l mwen. Misye pa bon. Misye pa bon. Leve men anlè nèt. E gadabouse katang. Ou ta mete yon timoun lekòl, ou voye je l, ou ta wè nan premye egzamen l fè 9. Dezyèm egzamen ou wè l fè 9. Twazyèm ou wè l fè 9. Men epi pandan l lekòl la ou ta voye je w, ou wè yon maladi pran l. Ya madanm, men fò w pa ta timoun. Ya waka, madanm kite moun yo tande cheri. Kite yo, yo bezwen wè, yo bezwen wè. A yo renmen wè bèl mèvèy. Fò kite yo wè. Dayè, yo wa sankata. Nou te dwe fèmen baryè a wi. Ou mèt fèmen baryè a wi frè Prepre. Fèmen nèt. Pa gen marinad jodi a. Ya rabasa kanana wokambatin haining. E lè m tèmine n al pran l. Lapè Bondye avè w. Amen frè m. Ya osaka bidè lokomomo katin. Okay depi w wè lè sa rive tout baryè fèmen. Tout bagay fèmen m ap travay.